Ki biznis ou genyen? Wi, pastè, mwen gen yon mòg prive. Sa w di m la? Yon mòg prive, pastè, wi. Se yon mòg prive mwen menm avèk mari m genyen. Li pa janm ka mache, nou dwe Oh, ou mechan. Kiyès? Se Jeffrey wi, pastè. Se Jeffrey. Wi. Ah, ok. Talè, m ap vin ouvè pou ou. Dakò. Ok, mesye. Pral sòti la, mesye. Ay, se a sòti an deranje m la. Bonswa, pastè. Bonswa, ma sè. Kòman w ye? Mwen trè byen, wi, gras a Dye. Wi, pastè, jan w wè m di w la. Fòk ou fè vit paske m gen sòti, m sòti, m gen sòti m pral fè. Dakò, pastè, sa w konnen m gen la? Se yon pwoblèm mwen gen la. Mwen t ap pale sa avèk mari m, li di ebyen kòm li konnen priyè w yo vrèman efikas pou m vin kote w. Se pa lajan m bezwen, pastè. Ni se pa malad mwen malad ni mari m. Se biznis nou k pa ka mache, nou dwe bank, bank ap rele nou. Dèfwa se fèmen nou fèmen telefòn nou, pastè, nou pa konn sa pou nou fè. Enben, nou pral priye, nou pral kot Bondye. Sa se yon ti, yon ti miniskil choz. Sa yon ti zwilit bagay Bondye, devan Bondye. Nou konn sa, pastè. Bondye ka rezoud tout bagay. Nou pral kot Bondye. Enben, ok, pastè. Kot Bondye pou Bondye fè biznis lan mache rapid vit ba nou la. E, depi biznis lan mache la, fò dim nan pi gwo. Dakò, pastè. M ap fè dim nan pi gwo. Bon, sa m ap chèche, pastè. Ok, dakò. Dakò, pastè. Nou pral priye. Dakò, pastè. Prions non. Grand Dieu tout-puissant, ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm ki gen tout pwisans, paske ou di, tè a se pou ou, mond lan se pou ou, ni sa ki sou tè a, ni sa k abite nan mond lan, se pou ou yo ke yo ye, chè Senyè Dye, ou te fè dlo tounen diven, men sèvant lan la, Papa Bondye, ou konnen ou gen tout pouvwa, li gen biznis li la, chè Senyè Dye, ki pa janm mache, Gran Dye Papa, ou ki gen tout pouvwa, m konnen w, Gran Dye Toupwisan, ou ka fè alenstan menm pandan m ap priye a la, Papa Bondye, ou kapab voye kliyan pou li, depi pandan l pral, l ap sot lakay la, l pral lakay li, e pou telefòn li kòmanse ap sone, pou kliyan ap rele l, pou kliyan ap rele l, pou biznis li mache, nan non Jezi, kounye a la menm, Papa Bondye, alenstan menm, Papa Bondye, mwen mande w, Papa Bondye, pou w kapab fè biznis li mache, pou biznis li pou pwospere, Gran Dye Toupwisan, Papa Bondye, pou li biznis li mache, ke tout moun ki nan zòn nan, chè Senyè Dye, pou li jwenn anpil kliyan, o non de Jezi, o non de Jezi, amèn, amèn, amèn. Leve sèvant, leve sèvant, Bondye beni w. Amèn. E pandan w prale a la, pou ou kòmanse ap pran apèl pou pa gen men pou resevwa apèl pou kliyan. O non de Jezi m resevwa l pastè. Ok. Mèsi pastè. Men ki jan de biznis ou fè menm? Ki biznis ou genyen? Wi pastè, mwen gen yon mòg prive. Sa w di m la? Yon mòg prive pastè wi. Se yon mòg prive mwen menm avèk mari m genyen. Li pa janm ka mache. Nou dwe pil lajan. Nou dwe pil lajan nan bank pastè kounye a la m di m konnen priyè w yo efikas fò m vin kote w pou fè priyè sa pou mwen. Mwen fè vin priye pou mòg ou ka mache? Wi pastè. Ok, dakò se. Koumabou. Sè a mechan. M ale wi pastè. Mesye. Oh, gen moun ki mechan wi papa. Gen moun ki mechan. Pou sèvant lan vini pou fè priyè pou li, pou biznis li ka mache. Ki biznis? Son mòg. Li gen mòg prive, li gen ponp finèb. Ki vle di priye pou li pou moun ka mouri. Gras Senyè. Telefòn ap sone. Alo? Papa m mouri? Tèt chaje. Touye granmoun nan. Talè, talè, m ap vini. Alo sèvant. Enben kòm m te priye pou w m te di ke ou poko menm ap rive lakay ou, w ap gentan gen kliyan rele w. Enben m se premye kliyan wi, papa m mouri ou fè m touye granmoun nan wi. Depi lè m fin priye pou sèvant lan, men gade, se vye rèv m ap plede fè. Ah. Kèt, m al rele granmoun nan pou m konnen si granmoun nan mouri vre. Oh!